Gonayiv se pa kote pou moun ale non. Poukisa? Moun Gonayiv pa renmen achte rad non. Semèn sa ou wè mayo a lanvè sou yo, lòt semèn ou wè l landwat. Aprè sa yo koupe manch lan, yo fè l tounen kalekò. Lè moun Gonayiv razè, pa gen bagay yo pa fè non. Yo konn pran yon chat, yo mete yon nimewo telefòn bò kòt li epi yo make avòt bò figi l wi. Mesye, viv lòt bò a tèlman pa fasil, gon vòlè k te bare yon polisye k ap vòlè. Vòlè a pa konn si pou l rele bare vòlè oubyen si pou l rele bare polis. Sa misye gen la maten an? Lè moun sa yo ap benyen, se tankou prizonye, yon ti galon dlo avèk demi ba savon lave pou 40 moun wi. Gen konn fin savonnen epi yo siye kò yo san rense. Wi. Mesye, depi fanm nan di nou l sot Gonayiv, veye l wi, pa kouri al marye non, fanm sa yo ka twonpe w menm a gran papa w wi. Moun Gonayiv tèlman kout, gen youn ki te montre m yon foto paspò l, toulède pye l parèt ladan an. Lòt bò a tèlman gen sechrès, gen 10 moun ki te antre nan yon pisin y al benyen. Lè yo sòti nan pisin nan, pisin nan sèch wi, tèlman yo bwè dlo a, menm atè a yo niche. Mesye, tout kay yo sanble, tout kay yo fèt menm jan lòt bò a wi. Gon nèg ki fin kidnape yon timoun, olye l al lakay li, se lakay timoun nan l ale wi. Gonayiv tèlman piti, si w ap ouvè pòt lakay ou, se nan fenèt la pou w al gade si lari a vid avan wi. Sansa w ka annik fè sa ouvè pòt la epi yon kamyon rache l l al avè l wi.